Bonjou tout moun, bonjou tout moun. Sa fè 15 jou depi nou fin opere. Nou vin fè konsiltasyon an pòs-operatwa. M pral fè ti konsiltasyon pou nou, pou m gade kijan nou wè aprè operasyon katarak la. Dakò? M ta renmen konnen kijan w santi medikaman aji sou ou. Pa pi mal. Donk, ou santi w konfòtab, ou kòrèk pa rapò avèk jan medikaman aji sou a? Wi. Enben, oke. Dakò. Mèsi bokou. Jodi a, aprè 15 jou, nou te opere 10 malad ke gras avèk Dispofò e Fondasyon Digicel, nou menm doktè, lè malad la gen katarak, nou kontan reyalize pou nou pèmèt yo retounen a vi kotidyèn yo. Èske w wè sa ki ekri la a? PHTCA. Pafè.